Gaz kole, wè, Bondye tande m pase pou bagay sa ta pase byen pa ou la. M pito gaze kou m. Bon fanm ou avè l la, poukisa l pa ka fout chemiz pou ou? Poukisa w te twonpe m la menm? Ou kontinye ap pale de bagay fanm sa. Ou twonpe m pou bòl diri? Wè, Bondye tande m. Jodi a la, maryaj sa pou l ta fèt sou kou m pou n ta pase. Ou p ap kapab. Sou kou m ta pase. M nan mouda nou. Oh. Ap vini, ap vini wi baz, m gentan wè w wi. Ba yo rèd pou mwen menm, m grangou la menm. Ay ranse pa fè m ranse la. Depi maten m poko manje tou non menm. Wè ou menm ou lakay w m ta pral tcheke w m wap vini m tou kanpe tann ou la menm. Ale a pa bon menm. Manti! Tou manti. Konbyen li la? On 25 wi, kòmsi on 10 li te wi. Tèlman l gen tou. N ap fè l 25, 25 kòm se on 25. Li ap ka 50, 50. Ban mwen l m ap chanje l. E 25 li ye, li pa 50. Si se 50, l ap fè 50, 50. E pa sa m vin ba la vòlè. Ey, an pasan, genlè gen nouvo news, ou konnen entènèt la pa bon. E ti Starlink anba m te konn use, yo met kòd sou li. Mwen t pou ta ba w news isi. M sonje mademwazèl ki Paola. Paola. Li gen plizyè. E sa k ret anba, anba jon. Yeah. Li mouri? Sa mouri a. Marye manzè pral marye wi. Afè m regle wi. Depi maten m poko pran anyen. Kilè maryaj la? Jodi a oubyen demen? Monchè! Chanje bagay la men. M met bouda pòch mwen tande m wè w plis nan vizaj. Kite m ba w pawòl la non. Depi maten menm yè swa ak do pat la m dòmi. Ou pa poze m kesyon ak kiyès li pral marye a frè? Epi m te konn avèk patnè a li. Ak kiyès? Nonm nan sa k ret anlè a. Tou pre. Maxo? Wi. Non, e pa Maxo. Banm, banm, banm. Chikende! Monchè, e jan m di w la, mwen m gentan pa ka tann ankò la, m te sipoze wè m nan legliz la deja pou m ap marye, menm pou madanm mwen vin pou mwen. Ou konprann, gade m, m al lakay w la, kounye a ou pral mete m nan wout. Ki chikende? Pitit Ann Mari. E pa chikende sa ki gen ti cheve kòde ba yo? Kòmsi w te konnen. Wè m sot di w Maxo? Avan Paola te renmen avèk Maxo, li te gentan avèk. Paola sa genlè mennen ti vi bouzin. Bon nou la, nou la, nou la, nou pa p leve ni nou ni leve, l apre nou leve n atè a. Kòmsi w te konnen, manman twa vwayèl, manman twa konsòn li ye wi. Ansyen Dayiva sou plen dout wi. Men konnen, ou ka rete konsa, w chanje lòm chanje a tou moman. Aprè sa l fin kite Maxo, li tou pase pran Onlove. Onlove la li menm se yon lòt, yon lòt papa. Ki Onlove? Onlove fè kanpe sou anyen. Yon lòt pa, yon lòt papa a al ye. Monchè, mwen e Paola sa, monchè nou va kraze maryaj la. Depi yo pa peye nou, n ap fè kòb de. Li ta ti Pyè, li ta ti Jak, li ta ti sesi, ti sela. Pa mize a non. Genlè entènèt la pa bon, pa bon menm. M pa di w pa medya zòn vre. Non, pa mete m, poko mete m deyò. E mwen t mete Paola sou kou wi. Ki al, ki al kenbe misye. Konn sa misye di Paola? Li di yo peye w, yo peye w wi. Paola peye w. E pa, e ou menm ki ansanm avè m. Paola peye w. Paola peye w. Si w te al ansanm avè m, m t ap ba w nan kòb la. Monchè ou pa zanmi m. Ban m di w, ban m di w, vini, vini, vini. Paola peye w. Tande, tande. Paola, m fin ba l tout news, tout bagay nèt. E kwè lè Chikende rive kote l, Chikende al di konsa se yon zanmi l t ap bay yon konsèy, kòmsi yon bagay yo t ap pran de l, li t ap ba l kèlke konsèy pou l al kot entèl, entèl, patati patata. Paola, Paola li menm, Bondye fè li menm. Talè, Paola pral marye a Chikende, li kite Onlove. Bondye fè Paola li menm, li sou men l, e se moun ki pase, ki pase relasyon, konn sa k rele relasyon, li pa ka pran ti fen sa yo. Oh, e gran, e Lig dè Chanpyon, Paola ap jwe nan relasyon. Gentan bay Chikende, m ap di Chikende, Jezi papa. Chikende pral marye, mesye marye, mesye Chikende. Gentan bay Onlove vag lontan. Apre sa, apre kèlke semèn, m tande Chikende pral marye. Ou fon ti kòb dwa Paola ou pa ban m ladan l. Frè 25. Apa n pral marye. Monchè, m p ap twò rete, m p ap twò rete la non. Mesye Chikende pral marye. An pasan, an pasan, m pa ka al nan maryaj avèk mayo sa. Si m te gentan marye la menm, madanm mwen t ap lakay mwen la menm, t ap fè tan m vle ansanm avè l. M byen anvi sa pase. Ou byen anvi sa pase? Wi. Bon, ba montre m sa. Oh baby, kòman m ta montre w sa lè toujou la? Ah, pase m wè w tris. M penyen tèt mwen. Talè, ah cheri. Tout preparasyon gentan fin fèt wi. De tout fason, ann priye Bondye pou tout bagay pase byen menm, paske mwen m sou marye la menm. Madanm mwen te sipoze gentan nan menm. Fò w prete m chemiz wouj pa Franswa wi. Bay ba la non frè m. Imajine si m fin gen loubouten sa la m mete l avèk chemiz wouj pa fòs sa la. M pa touye moun. Sa e patche ou bay patche l wi. Mwen menm se yon ti chemiz nwa m te wè sou liy kapite a. M ap annik pase menm la m pran pyoup! M abiye. Ki a kilè maryaj la? W ap kite ou menm. Kòman pou m kite a bon m pa genyen. Ou gen la pa e pa semèn nou wè sa fèt sou. Maryaj a 3 zè. Maryaj pa wè la wi. 3 zè. Mwen la fre. Fre m pral fre la. M pral fre. Se tankou yon vigil menn nan fraz wi menn. Tan anlè. La li gen Talè wi bro. M pap pale, m pap pale a enkoni. Ban m di w. Pa la ka pale a enkoni. Bon yo pral marye sou ou, fanm nan pral marye kite w. Gèt mesye. Ou pa la ka pale a enkoni. M pap pale avè w. Wi ou pa la ka pale avè w. Kote m ap pase a m tande w di Paola. Paola se fanm ou. Gèt mesye menm. Sa w te gwòs ou fè l jete pitit la. W ap nève m wi. M pap pale avè w menm. Tèt li djeng djeng. Sa sa. Pale. De ou pa di Paola. Ki Paola? Ki pou. Maryaj la 3 zè nan legliz anba. M ap fout ou kout pye wi menm. Ki Paola bro? Ki Paola? Paola te kenbe w a Christelle la. Ou pa sonje? Chris. Li pa jete pitit pou li tout nèt li fè yo jete pitit wi. Kòmsi bon bagay nap pale la maryaj kibò ki kote. Bon si li jwenn yon bon nèg ki ka edel. E chikende a chikende l pral marye a. Moral wap fè la. E mwen konn sa map fè e mwen kòman pa ou Paola pa m wi. Sa fanm paw pral marye a. Misye gen odas min Paola fanm pal wi. Pa mwen mesye. Map lage tande m pral prepare maryaj la tande kite moun fou sa tande. Ou konprann? Antoulèka cheri, mwen tan fè ap fè makak la, sa w ap fè cheri? M ap mennen pi devan. Byen ale. Shit! Ou wè la? Sa mande yon plan. Èske m ka kite bagay sa pase la konsa mesye? Sa pa ka pase, sa pa ka bon menm, bon menm toutan m vivan. Sa pa ka pase. Ou wè la m ap tou lage, m tande a 3 zè. Men bon gentan 1 è 45, tou lage la. Ah! Dans ton cou, permets-moi de te dire à l'oreille des mots doux que tu y penses encore quand je suis loin de toi. Tout doucement, te prendre dans mes bras lentement t'embrasser, m'inscrire sur le mur de ta vie, de ton passé, de ton passé. Sa k pase, sa n fè devan m nan la? Ay, m pa konprann ou. Dat m pa annafè avè w ankò. Poukisa w vin kanpe devan m nan la? Ah, vle di nan tèt ou, ou te ban m vag ou menm. M pa annafè avè w ankò. Talè ban m di w. Ou gen enterè pou pa plede. Ay, e pa, m sot wè de patnè anba la. Ti djeng-djeng ki toujou nan lari yo la. Toujou ap mache ranse nan zòn nan la. M sot tande y ap pale, ou pral marye. Jan w tande a wi. Kòman w ap moute sou mwen jan w ye a? Kòman? Kòman m pa moute sou ou? Talè, ban m di w. Èske mwen menm, èske mwen menm, e pa mwen menm ki te redi koze avè w lè n t ap koze? Sa m fè pou sa? E pa mwen menm ki te redi koze? E pa mwen menm ki t ap mache fè pye m blanch tout devan pòt lakay ou a pou lè m t ansanm, pou lè pou m t avè w? Bon w fin fè afè w kounye la. Kisa m fè a? Kisa? An ou te pran fanm ou kounye a ou panse m t ap rete, m t ap toujou rete ansanm avè w? M pa t ap fè vi pa m mwen menm? Gade figi l. An? Kounye a la, nou poko menm, nou poko menm gen 2 mwa non depi sa pase. M pa gen tan pou bagay sa yo menm. Lè m t ansanm avè w, bagay serye m te konn regle ansanm avè w. Ah monchè, men nou engra. Sa vle di m pa t konn regle anyen pou ou? M pa kwè kote w jwenn yon sanwont tankou mwen menm. Kiyès ki sanwont la? Ou menm ki sanwont la, bon sa w vle di devan m nan? Tande, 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 ban m di w. Ban m di w. Kounye a la m ta renmen wè nèg sa, nèg sa, m ta renmen wè nèg sa. M ta renmen wè nèg sa. M ap fout, m ap fout yon bale la. Li pi byen kanpe pase w wi. Ap vin ouvè kò l sou mwen. Ap vin ouvè kò l sou mwen. Tou nwa fòm ouvè sou ou. On bagay serye te konn regle nan vi m. Krèk ou vi. Wè m pral marye. Ou te janm te konn ap pale de bagay maryaj ansanm avè m. Wè, de tout fason la. Alò menm chemiz ou pa gen pou al nan maryaj. M ap envite w nan maryaj mwen. On chemiz m pral chache. Men ni wi. Gaz kole wè. Prete. Bondye tande m pase pou maryaj sa ta pase byen pa ou la. M pito kase kou m. Bon fanm ou avè l la, poukisa l pa ka achte chemiz pou ou? Poukisa w te twonpe m la menm? Ou kontinye ap pale de bagay fanm sa. Ou twonpe m pou bòl diri. Wè, Bondye tande m. Jodi a la maryaj sa pou l ta fèt sou kou m pou n ta pase. Ou pap kapab. Sou kou m ta pase. M nan mouda nou. Ebyen m ap tann ou. M nan bouda nou. M ap tann ou. Maryaj. Maryaj. Ou pa bezwen ale, ou pa bezwen. Maryaj ki bò? Maryaj ki kote? Ki bò? Nan ki peyi? Nan legliz la ap fèt. E pa nan lari. Legliz la ap fèt. M nan mouda nou. Kè w grenn. M nan mouda nou. E pa la sa ap fèt. Sa m fin redi pase mizè sa anba yon nèg pa regle anyen serye pou mwen kounye a m pral marye. M ap jwenn avè l tou. Se men menm konnen an, men menm konnen an maryaj sa fèt jodi a la. Epi l ap ouvè kò l sou mwen ankò. L ap ouvè kò l. Kèt, kèt, e kot ti pyè a pou m ta ale? M p ap fè nan wout menm nan menm wout a fi sa. M p ap fè nan menm wout a. M ap desann, epi apre sa, m ap. Ki bagay pou m prepare? Ki bagay pou m prepare? Jodi a, sa m ap fè nan maryaj sa yo pa konn. Bondye tande m. Ban m nan kòb la non, ou pa ban m ladan l. Ban m, w ap ban m 25 goud la. M te di w 25, 25. 25, 25, ou pa gen 25 goud? Gason an ap kite papa l ak manman l pou l mete tèt li ansanm ak madanm li, e yo toulède va tounen yon sèl kò. Si nous considérons les paroles de l'apôtre Paul dans sa première lettre aux Corinthiens, Pa gon maryaj ki fèt konsa. Qui nous exhorte que l'amour est patient, l'amour est plein de bonté, l'amour ne périt point. Et c'est ce qui nous rassemble aujourd'hui. Paola et Nishkender dans leur alliance. Et silence assemblée. Se pou sa, nou wè de moun yo, yo menm yo rasanble la, pou yo vin ini yo nan renmen tout bon vre a. E se sa yo pran temwen, hein, pou vin asiste yo. Mwen swete ke moun ki marenn parenn yo, pa sèlman abiye yo byen chèlbè jou maryaj la e vin manje nan resepsyon an, men pou yo bay bon konsèy tou. Bravo, pastè, bravo! Bien-aimés dans le Seigneur, nous sommes rassemblés aujourd'hui en cette enceinte, oui, pour être témoins de cet engagement nuptial. C'est pourquoi je vous invite à vous lever, puisque nous allons chanter ensemble le chœur. Dieu Tout-Puissant, après quatre. 3, 2, 3, 4. Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère. Epi, nou dwe konnen tou, se pa sèlman lè gen lajan nan kay la pou madam Paola ap bay mesye mari l sinon pou l ap rele l kenkenn, pou l ap rele l dèdè. Nou toujou dwe gen lanmou nan kay la pou n ap pataje antre nou. Amèn, amèn. Se sa. Amèn. Wi, wi, asanble a, se sa nou prezan avè m. Paske gon seri de fi, lè mesye a pa gen kòb, yo boude bouch yo, yo pa konnen pou yo resevwa mesye a depi nan baryè. Maryaj la pa konsa. Ok, asanble a, èske nou la avè m? Amèn, amèn, amèn. ye aprezan. Kounyela, jan m t ap di nou an nan egzòtasyon an, dwe gen respè youn pou lòt. Apati de jodi a, mesye Kende, pi bon zanmi w se? Madanm ou! Vwala! E ou menm, madam Paola, pi bon zanmi w se? Mari w! E apati de jodi a, ou pa gen zanmi gason tou. Amèn! Pa gen zanmi gason. Amèn! Fanm ki marye pa nan zanmi gason. Sèl pa ènmi. Wi. Bon, kounye a la, gon kesyon fondamantal m pral poze, men m ap adrese m avèk asanble a. Èske pa gen on moun la ki opoze aske definitivman nou selebre maryaj mesye Kende avèk madam Paola? Wi, pastè. E kisa nou genyen menm kòm objeksyon pou maryaj la pa fèt? Tout sa w t ap pale yo la pa t itil nou anyen. Ki bò resepsyon ap fèt silvouplè? Enpòtan. Ah zanmi! Kòman bagay? Se sa n te gen kòm anpèchman? Mesye chita tande! Li pran pòz, li pran sa, li pran pòz li pa sou sa non, l ap gade pou li pale pou li. Mwen k ap pran pòz li a wi. Pastè, kontinye tande. Mesye, ou konnen la, kiyès ki envite w a swiv sa w nan bagay? Ou mande si gen anpechman, nèg yo kanpe pou yo di w wi gen anpechman, y ap mande kote y ap fè. Dieu. Bon, eskize m wi asanble a. Gen moun serye nan asanble a. Kòm pa gen anpèchman vrèman pou maryaj la. Pastè, pastè, gen anpèchman wi, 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 gen anpèchman.